la, so nou vini nou pote ti bagay pou yo. Nou pral amize nou, nou pral pase yon bèl sware ansanm. Ok, jodi a, prezans ou jodi a vle di kisa nan Providencial? Nou vin reprezante konpa dirèk, mizik ayisyèn, kilti ayisyèn nan an jeneral, epi mèt beton an, chanpyon an, nou vin ba yo konpa chanpyon aswè a. Ok, men se pou la premyè fwa ke T-Vice prezan isi a? Jamè. Nou vin la, nou vin la plizyè fwa deja, men nou gen kèk tan n pa vini. So, dènye albòm nan yo poko danse l, dènye mizik ke n fèk soti avèk Charlin, J-O a yo poko danse l. Gen lòt ti bagay ki pral soti la trè byento, yo poko, yo, anpil bagay, pral gen anpil bagay aswè a la. Ok, Roberto, mwen konstate sa, mwen t ap viv videyo, mwen wè a Gwadloup kòman ke fanatik yo menm te byen akeyi djaz la e nou wè sa djaz la te fè. E se pou rezon sa ki fè se yon djaz mwen menm Fresnel Charles m toujou kore. Paske m renmen lè moun ap fè bon bagay. E pou aswè a la, èske se ap menm bagay oubyen ap gon bagay, ap gon diferans? Bon, chak tan nou jwe nou menm nou bay 200 pousan de nou menm, konprann? Sa w te wè Gwadloup, Matinik, adwat agoch, konprann? Chak wikenn nou yon kote. E sa depan de piblik la, sa depan de enèji ke nou jwenn de piblik la. Men nou menm, nou toujou bay 200 pousan de nou menm. Donk aswè a la, ret poze w pral wè, w pral jwenn bagay. Ok, Roberto, mèsi, se te yon plezi pou nou te kapab akeyi w sou chanèl Fresnel Charles Media. Ok frè m, anpil lanmou. Vovo, anpil love. Bon bagay. Mèsi. Medam, mesye, se te konsa sa te ye, nou te rankontre chantè a. E se yon atis nou anpil jèn renmen. E anpil moun renmen djaz la tou, paske depi nou tande T-Vice, nou tout moun wè sa ki bagay li ye. Paske mwen menm lè m te piti, m toujou konn ap tande T-Vice, adorasyon m gen nan kè m se li pou ou. Ebyen jiska jounen jodi a la m ap swiv djaz la. E nan peryòd, nan moman ke m te konn ap tande djaz la, e arive jodi a la, se pa yon bagay ki fasil. Alò nou menm nou oblije kore yo, nou oblije sipòte sa, nou oblije bat bravo pou sa. E mèsi, rete konekte, nou pral fè w viv e kòman djaz la li menm li pral byen pase aswè a. Mèsi anpil.